Kèt, ti gason, fredi a rèd wi menn. W ap di menn, paske menn, maten an menn, tan leve byen nòmal menn. M pa t panse fredi a te ka nan eta sa non, epi se soti m ta pral soti la, kilè m ap oblije pa ka soti ankò non menn. Mwen m oblije antre lakay mwen menn paske. Fredi a bay pwoblèm anpil wi menn. Bonswa mesye yo. Bonswa madam. Kòman nou ye? Nou anfòm wi. Ti pistach m ap vann wi, nou pa t ap achte? Kèt menn, men madam nan vin la, l ap pale moun de pistach. Kiyès ki bezwen pistach ou a la? Oh. Nou pa bezwen pistach, nou p ap manje. M deranje w mesye, se yon bagay m ap vann, m ka ofri w pou w achte. Ou deja wè w deranje m. Ou konnen chak moun gon. Gad kòman mesye a fache mesye. Sa m ap vann, bon, m ka ofri tout moun sa m ap vann nan, si w vle w ap achte, men si w pa vle w ap kite l. Non, jan dam nan kanpe a la, l deja wè nou pa ta bezwen pistach li a la pou nou manje. Men mesye w pa bezwen pouse, w ap pale dwòl ansanm avè m konsa. Non, gade kòman lòt la, gade kòman lòt la aji. Se sistèm misye ye konsa, e konsa misye ye, ou pa bezwen. Lavi yon boul li ye wi mesye, ou pa bezwen imilye m konsa non. Pa dekouraje, vi a chak moun gen yon. M sezi wi. Pa dekouraje nan lavi a, paske nan sa w ap fè a depi w wè nan peyi moun pa rive, ou pa rive. Bon, mwen m pa p manje pistach non, paske kòm m wè, m ap jwenn yon mwayen kanmenm, menm si. Mèsi anpil wi, Bondye ap beni w wi. Mèsi anpil. De bagay, dakò? Dakò wi. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non. Mèsi, mèsi bokou. Nou dakò, pa gen pwoblèm. E ba w bay dam nan kòb. Li pa jwenn prezidan ba l lajan, li pa jwenn nèg k ap kraze peyi yo ba l lajan. Mèsi anpil wi mesye. Mesye m ale wi. Madam ou gen dwa di sa wi, se pa sa. Monchè, monchè, kèt. Sa nou t ap fè la twòp pale anpil paske se fredi li ye, nou pa ka ret deyò twòp. Monchè ann ale tande. Ann ale, m pa ka ret ankò, m pa ka pale anpil la menm. Dam nan gentan deranje m la. Bon, wè, dam nan tèlman deranje m, genlè kote m ta prale a m pa prale, se retounen m ap retounen.